mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Mwen konnen anpil nan nou renmen krèm, wè, li vrèman bon vre, se vre, se li menm ki konn ede nou desann chalè a. Donk se pou rezon sa a, jodi a la, mwen pote preparasyon yon krèm chokola pou nou, m espere ke n ap renmen l. Donk, kisa nou pral gen bezwen pou nou kapab fè l? Engredyan yo p ap anpil, se sèlman 4 engredyan n ap gen bezwen pou nou kapab reyalize krèm sa. Premyeman, n ap gen bezwen krèm lèt, ok? Krèm lèt ki anviwon 500 gram. Alò, kantite engredyan yo, sa pral depann de kantite ke w ap fè. La, mwen gen anviwon 300 gram de lèt kondanse, epi mwen genyen poud chokola, mwen genyen esans, ok, vaniy. Donk, se 4 engredyan sa yo sèlman n ap gen bezwen pou nou prepare l. Ann ale. Mwen mete lèt kondanse a nan yon lòt resipyan. Ok, nou prale mete chokola a oubyen kakao la nan lèt kondanse a, epi n ap ajoute esans lan, epi n ap brase, n ap melanje tout ansanm, byen melanje pou yo pa fè ankenn ti boul. Ann ale. Dè ke nou fin melanje la, nou wè ke pa gen ankenn ti boul, li byen melanje. Ok, n ap kouvri li pou nou kapab kontinye lòt faz la. Avèk lòt faz la kounye a, nou prale pran krèm lèt la, nou mete li nan bòl sa a pou nou kapab bat li. Sèl sa m ap raple w, se ke pou w vrèman prete atansyon nan etap sa, yon fason ke dè ke teksti la chanje, krèm nan fòme, pou w pa kite li kontinye ap bat, sinon l ap koupe, w ap pèdi krèm lèt la, donk se lòt w ap gen bezwen pou al achte. Donk vrèman veyatif. Lè ke li bon, jan nou wè teksti la ye la, mwen pral montre nou. Ok, m pral montre nou. Vwala, li dwe ba w yon teksti konsa. Dè ke teksti la konsa, ou etenn li. Donk, kisa nou pral gen pou nou fè la? N ap sèlman melanje tout ansanm. Ok, n ap melanje tout ansanm. An nou kontinye. E vwala mes amours, dè ke nou fin melanje li, nou wè l byen melanje konsa, nou kapab wè jan li ye, san kenn ti boul, san kenn, depi ou byen fè l, se konsa l ap sòti byen bon, byen kremeu, tout sa. Donk, sèl etap ki rete, se mete li nan refrijeratè. Pou se fè, mwen prale chanje li bòl, m p ap mete l nan bòl sa, m ap mete li nan yon bòl plastik. Donk, ann ale. Ayayay mes amours, m pa t kache de di w nan etap sa m te gentan anvi bwè, m te gentan anvi deguste yon bon krèm, men malerezman li potko bon, donk m te oblije reziyen m pou m kapab rete tann li. Ok, m ap kite l fè tout nwit lan nan refrijeratè, piske mwen te gen lòt bagay m ta pral fè, donk ann ale. E vwala, jou a rive, nou wè kiyè m gentan nan men m la, pou mwen kapab ale deguste krèm chokola a mwen te prepare nan yè. Mezanmi, wè se youn, goute a se de. Gou a se wololoy, wololoy mes amours. M vrèman ankouraje nou fè l, paske dèfwa ou chita lakay ou, ou anvi bwè yon krèm, ou pa anvi sòti. E menm lè w ta rele pou yo pote l pou ou, yo pran yon pil tan avan yo rive. Tan sa a, ou gen engredyan yo lakay ou, ou fè afè w lakay ou, byen pwòp, byen fasil. Ok? Men kòm mwen menm mwen te gen yon ti tablèt chokola blan lakay la, donk pou m kapab mete yon ti koulè, mwen prale ajoute yon ti kras ladan. S'il le faut pou m mete yon ti sòs tou, jis pou m mete gete, n ap fè sa. An nou swiv. voilà, mes amours, mwen pa kache de di nou, m pral pase yon bèl moman la. Mwen ankouraje w pou w fè li, prepare li pou fanmi w. M si e sèten ke w te renmen videyo a, ou te renmen resèt la ke m te pote pou ou a. Donk, mete like pou mwen, abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!